Ki adrès ou? Yon senp kesyon konsa bò isit ka mennen w nan tout yon filozofi. Gen moun ki vrèman pa konn bay adrès. Oh, kay Ti Jak la w ap chache? Gen de seri de zòn ki ta dwe make atansyon, danje. Depi sou fason w ban m adrès la, m gentan sispèk bagay yo pral konplike nan men m. Sitou si nan zòn sa tout chen yo konstipe. Men monchè, m pa kwaze k ap kaka nan mitan lari a. Zòn sa gon bagay ki pa nòmal ladan l. M pa bezwen di nou kijan anbyans lan ye lè m ap travèse. Kòman moun nan zòn sa fè dòmi bonè konsa? M kòmanse frikat, m kòmanse ap sonje vitès pye m mete l sou senkyèm. M pa menm kwè pye m gen ase gaz. Si yo pa regle bagay adrès sa nan peyi sa, n ap gen gwo pwoblèm wi. Gen yon mennaj m te genyen, pou al lakay li, fò w travèse lakou twa lòt kay wi. Anpil refleksyon, anpil refleksyon. Èske se lakay la ki nan lakou kay vwazen an, oubyen èske se kay vwazen an ki nan lakou lakay la? Videyo a gentan prè, l gentan kwit, e l gentan separe sou chanèl la. Si w renmen videyo m yo, mèt tcheke l kounya. Ou p ap desi. Mwen pati m pi renmen ladann nan se mesye son ekselans lan. Lè nou fin gade li, pa bliye di m ki pati nou pi renmen nou menm. Se pa mwen ki konn bwè ji sitwon an non.